fason sou a. Fanmi, Bondye beni nou. Oh, bòs pa m. Bondye la, Bondye la vou. Bondye la vou. Pastè, kòman w ye la? M byen, m byen, gras Bondye. Pastè, monchè. Sa w gen w ap panse konsa? Met Bondye nan lavi w, monchè. Se pa panse m ta panse non, pastè. Se mezanmi, m vin pale w, pa ret tande yo ankò. Manje pa moun, bay aprann bay moun manje. Alelouya, le sang de Jésus. Jezi rantre nan nanm mwen. Gason met Jezi nan nanm mwen. Alelouya. Senyè, si m fè kèk peche, Letènèl, beni m. Oh, Senyè. Gason, esplike m pwoblèm. Mèsi, pastè. M pral rezoud pwoblèm ou. Pastè, m gen yon gwo pwoblèm la. Jezi. M kwè w gentan wè sa m genyen. Padone, Senyè Jezi. Li di m gentan wè sa m genyen nan men m pa nan kè. M pa tripotay gen pwoblèm. Papa. M la pou m geri moun. Sa e Bondye voye m sou latè. Eskize m. Wi. Eskize m, Èske w kapab ban m yon ti tan pou m esplike w kèk choz? M la, ou ka di m sa w ap di m nan. Non, m pa ka fè yon bagay konsa. M ka kanpe sou kote. M ka. Mwen kanpe bò isi, m pa konn kote w kanpe a. Jis m bezwen ale. Ou konn se pou la premyè fwa m ka wè yon bèl ti pitit tankou w. Kòman pou la premyè fwa ou kwaze yon bèl ti fi? Fwa m kwaze yon bèl ti pitit tankou w. Non, ou pa ka di pou la premyè fwa ou kwaze m, paske se pa mwen sèlman ki tifi nan zòn nan. Ou pa ka di pou premye fwa ou kwaze yon bèl ti fi tankou m. Ou konn si se ou m chwazi. Ou konn li kwè m jodi a se pou chwazi? Sa ka rive plizyè fwa. Non, monchè, ou pa ka wè m yon sèl jou pou tou chwazi. Ey, ou konn m ta renmen posede yon bèl timoun tankou w nan vi m. Posede w nan vi m? Non, ou te gentan depoze 50 mil dola pou misye. Mwen se yon bagay ki pi enpòtan ta di. Ou konnen nou chèf nan zòn nan. Sa m ap di w la li trè enpòtan. Depi w chèf, ou chèf nèt, yon sèl bagay li. Non, m kanpe la wi men. Sa, ey. M ap pale avè w, gade. Ou anfòm wi men. 88 la byen kanpe men. Jan wè m ap di w la men. Non, tou anfòm men. Mwen kanpe yon vye mawozo men. Se pa grav. N ap pale nan telefòn ou kijan? Kijan ou vle pale? Dayè men, bon m tou pi anfòm paske pou konnen mwen dwa konn kwaze a move moun non men. Se pa kay mwen kanpe yon vye ti mawozo. Ah, yon vye ti mawozo. Bon m tou. Bon, w ap wè. Yo abiye m ta di m ta mete yon teni blan, mayo blan, te mete yon kepi ble menm. Mwen menm, m gen dwa chwazi ofri kò m, sa w wè. Kòman w chwazi? Ap bagay chwazi remèt li kè l, pa de li Bondye men. Kòman w chwazi? Y ap remèt li kè l. Èske y ap retire l anndan kote l ye a? Bon, non, bon konnen. Èske li konn nou fè? Oubyen sa k nan prèt mwen fè oubyen? Si m te pran m pa t ap fè yon ala. Non, ti la, li anfòm. Avè m w ap pale? Èske? Èske avè m w ap pale? Non, eskize, ou mèt kontinye, pa mwen w ap pale non. Bon, m ap pale ansanm avè w. M pa rele talè men, bon, m pa ba w tout sa li M jis mande si avè m l ap pale. Sa vle di w ba m respè. Kòman m pa ba w respè? Si m pa t ba w respè, m panse m t ap pale avè w. Ti piti m pale, silvouplè. Swa m foure mwen m tonbe nan syèl la, Bondye di m vin kote w. Esplike pwoblèm ou. E vre papa, yon gwo pwoblèm m gen la menn nan, yon pwoblèm menn nan, madanm mwen kite m. Kot mouchwa wouj mwen? Nono gade yon sezisman. Li pran pitit m, li pran pitit mwen li pati. Se pwoblèm sa w gen? Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Senyè, m ap priye pou jenn Oh Jezi! Beni l, beni l Senyè. Wè, madanm nan ap vin jwenn nou le sang de Jezi. Priye pou lè pwoblèm sa w gen an m pral rezoud ou. M ap ba w kout bib pou tout pwoblèm yo soti. Jenn gason prepare w. Anmwee! Ey, kanpe. Ou wè misye? Misye pa jwenn. Kisa? Si w wè m deja ap pale ansanm avè w, m pa chwazi w al jwenn lòt moun. Nan lavi sa. E m pa ta renmen konsa. E ka je m gentan wè, eskize m. Mete linèt mwen ankò. M pa ta renmen. Ti pitit m pale w. M pa ta renmen konsa, tande. M pale w ti pitit. E bòs k ap rele w la e menm? Ki de bòs misye ap pale w? Ou pa bezwen konn ki de bòs bay. Men yon bòs pye. Yon bòs pye. Non, gen plizyè bòs, kay bòs pye oubyen bòs dan, youn nan de yo. Menm jan misye ka yon bòs, mwen menm m ka yon bòs tande. Ok, m ka poze w kesyon? Sa misye ye pou ou? Jis li kwaze m nan lari a, kounye a li te di m yon gwo pawòl pou di m, kounye a li t ap esplike m sa l t ap di m nan. Li ap esplike, sa ki pou esplike? Sa ki konnen? E ou menm, ki kesyon ou gen pou poze tifi a? Ta pou yon bèl ti demwazèl konsa ka kanpe pale ansanm avè w. Ou byen di ou menm tou, èske yon nèg byen kanpe tankou m, èske ou ka rive nan Wi, nan ki jan ou byen kanpe? Si ta pou de moun ki byen kanpe, kote w t ap met kite yo? Nèg la met teni blan, li te met, kay teni met oken pi ble nan tèt li. Kay dwe byen kanpe. Ah, e nou menm k ap pwomennen mache ti grapyay k ap mache nan lari, k ap di e bòs nou ye. Non, se sa, nou bòs nou menm. Ou pale kaka la, m fòte pase kote w pale a baz. Ki mwen fè tou la? Ou menm. Gade baz. Ti pitit, ou vle m fè nou. Kòm nou ma poukisa n ap fè tout diskisyon sa la? Bon m chwazi. Pou bèl timoun pou w ta fè diskisyon. Bon m chwazi youn avè m. Paske mwen avi ba ou ta kanpe w ap pale nan chemen. Bon paske si yon bon moun pase la yo wè w. Kot moun ki bay pou a menm? Kòm tou m te Ou menm, kòmanse. Kanpe ou vle m frape w? Bagay la pral grav wi. Eskize, mèsi, mèsi, mèsi. Wè pwoblèm. Kòm si m te gentan pale avè l, m ap fin pale avè l ou mèt ale ou menm. M te kòmanse pale avè l. Non, misye sanwont anpil wi menn. Kòmsi ou vle di l fè m wont, pa vre? Kòman l pa t ap fè w wont la? Men ou ka wont wi patwon. Bon, ou parèt ou nan yon klèb ou jwenn de moun ap pale. Pèdi telefòn nan anndan. Pèdi telefòn anndan m? Ou pale kaka la tou. Fè m pawòl la ba, deplase, kanpe. Eskize m, patwon, eskize m. Deplase w frè m. Eskize m, m ap pale avè w. Avan kounye w bèbè. Non, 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 non. Oh, w t ap tire. M t ap tire. M pa janm tire pou fanm mwen. Ebyen fanm li ale kounya w ap pale avè m. W ap pale ansanm avè m. Ou menm fè m pawòl devan m, m pa ka soufle w kounya la. Men, nou menm fanm kounya m pa konn kijan nou ye nou menm. Alò m t ap pale byen, byen, byen rilaks mwen wi. Pi nèg la te ka sou lide mwen avè nou menm men. On nèg ki mal kap. Eh, ap te m te ka son bal nan tèt li men. Si ale m pa pete l bal la non men. Men pa gen pwoblèm, m prete li, m pa vann li, ou konprann? Epi tou m ale pou chèf pa m zam sa la, epi tou m pa prale san m pa tire yon bal anlè non. Wi, alo, alo. Pa gen pwoblèm non. Mafya, pa gen, sa k ap fèt? Ah, ok, m ap rele w, m ap rele w. Sista, alo. Bonswa. Silvouplè, m wè w sou katye a, men sa twouve m ou apresye m anpil. Kijan m ka fè gen nimewo w? M konn. Mwen menm cheri, yon bèl timoun kou wè w, yon bèl ti fo kat ti pye w, sa fre anpil. M pa ka twouve ou san telefòn. Sa ka rive. Wi, kijan sa ka rive? Ban m pa w la. Hein? Cheri, e pa telefòn nan sou tab ou. E pa telefòn nan sou. E pa telefòn nan sou ou, tout bagay. Oh, oh. M ba l ou cheri. Bon fou. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Anchante. Non pa m se Christophe. Andy. Ok. Yon bèl timoun, kote w abite nan vil la? Mwen abite pi wo a la. E ou menm? Mwen abite pi ba. Ah ok. Ou bèl anpil. Mèsi. M ap vini. Dakò. Ou gen telefòn sou ou? Non, m pa mache ak telefòn mwen. Eskize, padon. Padon, silvouplè. Manman, bèl manman. Padon, silvouplè. Mwen m tounen kote m ta ye, ou menm rete, rete, rete w la, ou swa jwenn madigra parèy ou a. Eskize w. Ou pa bezwen gen tèt fè mal. Pa mwen, mwen silvouplè. Ay yon ti chemiz pentad, pa tande. Gad soulye nonm sa yo. E nonm sa yo ki ta pou posede w. Hey! Sa w fè la menm? Ou fè m chita lakay la m ap tann ou men ou pa janm ka vini menm. Oh. A monchè pa fè m sa, pa fè m sa papa, pa fè m sa menm. A m di w pa fè m sa menm. Oh, eskize m ap rele w talè. Wi ti cheri, ba l silvouplè. Mwen ap sot anba byen fre la, ki la. Ah, yo a m ap rive la wi, sa w di silvouplè? Ah cheri, fòk nou sa. Sa w gen pou rive la? On kè m sot fè mal. Poukisa? A pa de vakabon ki sot kote m anlè a epi yo koze ansanm avè m. Pandan m al jwenn youn, lòt la fè m wont. Lè m retounen vin jwenn dezyèm nan, li di m padon, li mande m padon. Wi, sa va bèl timoun tankou w ap fè w soufri konsa cheri. Ah, gen dwa e lavi a ki konsa. Ah, pa kwè sa. Men di m non, sa w ap di m nan pou m ka kapab. Cheri, a vle di fò m ka konprann kijan w kijan timoun yo ye. Kijan w ap konprann nan? Ou pa wè m deja, ou pa wè kote m ye? Bon, m pral, m ka Lè m di w, ouf, tèt mwen ap fè m mal la, sa w ap di m nan, di m non pou m ale. Non, cheri, m pa renmen w konsa. Ah, renmen w renmen m lan? Ey! Bagay la pral grav wi. Sa gen la? Ey! E pa vre. Se mesye, non, non. Ey! Padon, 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 ey! Men sa m t ap di a. Sa k gen la menm? Padon frè m, m ap pale avè w. E chemiz, ou wè bagay konsa? Pou m esplike, e chemiz mwen m andedan pantalon. E pa limenna sa a ki sot blo m nan? Tonnè kraze m, wè m tande yo di rasta gen pouvwa, jodi a m pral wè si nou gen pouvwa. Anmwey! Gad sa k sot rive m la mesye. Se sa k gen la mesye. Rive m la yon limena mesye. Yon pwoblèm mesye fanm mwen menm tonnè boule m pa kwè nan bèt sa yo. Sa k gen la nou mafya. Oh ou oblije pale pou kont ou kolòn menn. Sa pase menm pa janm wè w bagay sa yo. Ah pwoblèm ki sot rive m la menn. Ah ki pwoblèm sa menn? Bon m chita pou m esplike w sa k rive m la. Pale non menn. A pou bèl ti fanm m kwaze sou wout mwen menm m ap met nan ti fanm nan. Fanm? Wi. Enben, si w w ap pale de fanm, se nan menm kou sa m sot pran an menn. Pa di m. Baz mwen, si m ta di w sa k sot rive m la menn, sa bagay ki poko janm rive m nan vi m non menn. Hey, Chrislove! M ap fin fou! Ap pase nan vè la. Ap kouri nan kouri tankou moun fou a. Gen tire dèyè w? Non. Vini m pa sa. Vini m pa fou. Ou pa fou? Epi lage m. Jodi a m pran nan 3 kou. Nan ki kou sa? Nan kou kisa? Bon gen kou. Se anba, epi gen yon vakabon ki rele m. Ou konn jan m ye. Pandan m al jwenn li, epi m ap pale avè l, epi m wè yon lòt bèl ti blòdè k ap pase. Kounye a la, li fè m siy. Mwen m tou kite l, m kite lòt la ap pale, m al jwenn lòt la. Lè m retounen vin jwenn lòt la, m mande l si gen telefòn sou li, menm telefòn li pa gen sou li. M retounen vin jwenn lòt la. Oh oh! Bon m esplike, bon m fin esplike w pa m. Kounye a la, toule de fè m wont. Yo kite m nan lari a. Pandan m ap pase anlè a, m kote yon lòt vakabon. Yon bèl ti vakabon. Apa lòt la ki prale wòch sou mwen, m te pase tèt mwen la. Oh, kounye a sa fè la, kounye a lage kouri. Yo bon mezanmi, se la pa kache. Non mwen se se la menm kouri a. Mwen kote m ap desann la, kote m di w. M te di w m pral kote w la, m ap tann ou, pou te tann mwen bò lari a. Kounye a m kote avè yon ti gason. Yon ti gason, li pa tèlman lèd non. Kounye a m kote avè l, m ap pale avè l, apre sa. Pale, pale, pale. Kounye a m wè youn ki pi bèl. Men m pa tèlman rete sou sa ki bèl la non. M tou m pa ret sou sa tankou sa ki pi bèl la non. Kòmsi m jis la, m ap pale, m ap pale, m kenbe kè toujou, m ap pale avè l. Apre sa, li vin di yon pawòl, kounye a m vin mande si avè m l ap pale. Apre sa, lòt ti gason, kounye a m wè y ap fè diskisyon, kounye a m chwazi sa ki t ap pale avè m premye fwa. Lòt la chwazi dezyèm nan, pi Kounye a, lè m fin bal chwazi sa, apre sa, lòt la menm nan yon bagay li te ye. Nan yon chèf li te ye. Kounye a, ou t ap byen jwenn kòb. Kounye a, lè, kounye a, chèf, ou t ap bat bouda w pi mal. Kounye a, lè m fin chwazi sa, m chwazi la, kounye a, lè ti gason an fin ale, kounye a, lè misye gade sa m sou lòt ti gason an, kounye a, m pral jwenn lòt bòs la, kounye a, li di m sa, ou ta lè ti rèd la. M ale, m tou vire do m, m ale, m pa menm di yon mo anyen menm. Bon, menm yo pa kase tèt ou, mwen ya kase pye m. Ou menm. Se paske w te banm nan tande, bon m al fè w Ah, e bon, ou poko di m non menm. A pa mwen menm menm baz. Kounye a la nan foli jènjan baz. A gen la mesye. Oh, men lòt mafya, a gen menm kolòn. Ah, monchè, gad ba misye menm. Ba yo pa pran mwen menm la mesye. Sa k pase w menm? Ah, monchè. Mwen di dlo pase nan je, sa w gen menm? Mesye, kite m lavi jwenn kamarad konte m. Ah, monchè, men, dlo sa te soti kaka menm. Ah, monchè, ou pa bezwen geto, kite m lavi jwenn. Men misye genlè sot pran yon gwo pwoblèm la mesye. Tout moun gen pwoblèm mafya. Ah, monchè. Chita non rasta. Ya pa bay anyen. Menm si m pa, e pa lakay mwen, m pa gen chèz m ba ou. Kòmsi mwen n ap pale bon pawòl la mesye. Ki bon pawòl sa frè m? Konnen nou pa konn kote m sot la mesye. Anben si w pa di nou kòman n ap fè kwè? Ah, pwoblèm lavi e pwoblèm fanm mwen. Ki bò w ka soti? Nan travay. Koute. Travay. Pwoblèm fanm monchè. Koute. Li toujou ap jwe. Epi se menm pawòl n ap pale a pwoblèm fanm. Baz, pandan m ap koze a yon ti fanm lòt bò a papa, gon patnè. On a yon mawozo menn pou wè sa k nan pye misye, pantalon an nan pye misye menn. Misye rale de wòch sou mwen papa, se pa pye m ki bon m lavi m mouri menn. Ay, ay, kisa di m la? Enben, ki koulè rad ou di k sou misye? On ti bagay a kawo ki sou misye monchè. Bon, li genlè se a menm patnè sa m sot kontre a. Pou m byen di nou, pou m byen di nou, nou miyò e sa e wòch yo rale sou nou, mwen e zam yo rale sou nou. Ki bagay? Men misye ap jwenn menm, misye a, monchè, gen nan kaka w ap pase monchè. Monchè, pa pase nan kaka y ap pase monchè. Sa vle di poutèt m te vin chita kote nou la, sa n ap pase nan kaka. Zam yo rale sou mwen, mafya. Si pye m pa bon baz, yo tire m wi men. Mwen m pap ba ou mantò. Mwen li pa rale zam sou mwen. Men fanm nan, li joure m tou mawozo. Monchè, m joure l tou monchè. Ah, pa jwe monchè. Oh. Sa vle di poutèt sa fè nou fè sa. Sa fè nou fè kaka sa. Poutèt nou vin pale avè nou. Ah monchè. Baz, wè lè w gen pwoblèm se Bondye, yon sèl Bondye pou rakonte l. M pa t ap fè. monchè. Mwen m t ap mache avè w, paske Ah, ah, men limena yo, men ti bouzen yo ba. Men bouzen yo, wete linèt la pou wè. Mesye, sa nou ye? Manman, m pa gen foli rele fanm nan mwen menm. Cheri. Ba l silvouplè. Ou konn si yo ap vini? Mwen m ap fè yo touye m. Mwen depi yo wè m la yo p ap vini baz. Ou konnen blòdè yo lari a menm. Enben ok. Eh mesye, men nou pral avè yo nou menm. Eskize m, padon. Ou konn pou ladènye fwa, gen pwoblèm ki te rive m pa ka jwenn chans pou m te pale avè w. Ki tenten sa petèt misye sa pral. Hey, cheri, silvouplè, w a voye yo ale. Tonnè boule m, fò, pa kite limena sa mawon menm baz. Cheri, m prè pou m mouri pou ou. Ala kò la ou prè pou mouri. Silvouplè, pa manyen m. E zafè nèg la te rale zam sou ou a, ou prè pou mouri. Ou te vin jwenn mwen chita la w ap leve w ale. Hey. Nèg la bandi mwen bandi. Ki bandi sa baz? Baz pa vin fè nan tan di sa pa vin fè nèg touye w pou nan pou fanm non baz. Yo, sa m fè nan bwèt mwen, e pa pou bèl sa. Nan bouda w baz. Bon, se pa mwen patnè m ki kanpe la. N ap pale sa. Sa pa yon chimè. Chimè. Li te mèt pa kaka, jodi a sou fyèl li m ap pase. Oh, patnè sa te goude m nan mafya. Hein? Alye? Mesye m fè sa yon fwa. Mesye manman m ap mande m. Ou ta touye m tou frè m. M pa jwenn moun isit la non. Jenika, ann ale tande. Kòman sa? Ou te vin jwenn nou kanpe la kounye a, e ou ki mete nou kanpe? Talè, e pa t ou menm m te kwaze maten an? Mwen ou te kwaze a kilès? Ou menm m te kwaze maten an, ou menm menm. Mwen menm ki ou te kwaze? Mwen m pa mache avè moun ki gen zam non. Enben, eskize m. Kounye a, se pa mwen m te kwaze maten an? Ah wi, mwen, mwen. Ebyen, avanse m pa la, avanse m pa la, avanse m pa la, avanse m pa la. Jenika, m mèt kouri? Non, ni ou menm tou, ni ou menm. E pa mwen avè w ki nan wout la? Ni ou menm tou, kounye a. Waw, twòp tan wi menn. Ey, pale avè l non menn. Kote zam nan non, oh oh. Ok, kounye a m pale avè l. Non, non, ok, bon, e zam nan nou fè ou mete anndan. Bon, m pale avè w. Talè ou kòm te gen yon bèl ti pitit konsa epi tou, ou te gen pou kouri dèyè lòt patnè a. Avan m ap pale. Ou te gen yon bèl ti yon zanmi w konsa epi tou ou te kite m kouri dèyè lòt patnè a. Li pa t avè m kote m ta prale. Non, ou te ka esplike kote li wè w gen youn lakay ou. Ou ta kite l men, ou pa kite m te rale zam sou ou. Ebyen rete non, rete Krisla. Non, non, rete Krisla. Rete. Ey, si w pa rete, m pete twa bal kounya. Kòman rete la, Krisla? Oh, men, avanse, avanse la. Avanse la, frè m. Avanse la, kounya. M ba w de, m gentan sou youn. Non, kite Krisla. Tounen m pale w. Non, kite Krisla. Fè bak. Woy! Woy!